Toujou lanmò toujou. Wi, sa se 4 moun wi, 4 jenn gason. Wi, 4 jenn gason k t ap benyen nan san yo yè maten anba lavil lan, nan ri Bòn Fwa. Kiyès yo ye? Se 4 jenn gason ki abite menm kote, 4, m mèt di 4 inosan, nèg ki pa menm konn, ki pa konn anyen, ki pa konn soti. And then te gen yon ti plezi ki t ap fèt nan Nikola, Fantom fè yon ti baskètbòl chak apremidi epi ti mesye yo te arive di m, a, e ann desann nan Nikola n al gade baskèt la. Epi m di, men mesye si nou prale ann desann, bon machin nan e pou nou l ye, nou se zanmi, n ap desann epi nou desann nan Nikola epi pandan baskèt te gen G-Shit ki ta pral jwe ansanm avèk Accent Force epi nou ta pral gad baskèt la epi kounye a e Fantom te gen pou l t al jwe kriswa epi m di a mesye si Fantom pral jwe kriswa m wè baskèt la yon ti jan raz mwen, m pral gade Fantom k ap jwe kriswa epi lè m pase m ap just pran nou epi lè mwen rive lè Fantom fin abiye l pou l moute anwo epi m di a mesye m ap kite nou la mwen prale nan m prale nan. M pral kriswa, m pral gad Fantom k ap jwe, epi aprè m pral pase pran nou. Se Fedner Destiné Jefferson, Damien Jean, Damien Jean, Jean Roudy Rémy Dufrantz e Ricardo. Se 4 jenn gason sa epi. Nan ki sikonstans sa rive? Se nan Nikola nèg yo te. Oh, nan Nikola la, ri Nikola la. Nan ri Nikola, yo t al gade baskèt. Epi nan maten, lè m antre, yo di m ti mesye yo pa antre. M di kòman ti mesye yo pa antre a? M di si ti mesye yo pa antre, nou pa rele yo nan telefòn. Yo di yo rele yo, nou pa jwenn youn non. Epi m di enben, si yo rele yo, nou pa jwenn yo, nou prale nan komisarya mache Salomon an, se li ki pi pre. Si se nan goumen, nèg yo te, yo arete yo. M panse se komisarya de Pòtoprens, epi lè nou al nan komisarya a, yo di yo pa gen ka sa, yo pa jwenn li, epi nou menm nou, lè nou gade sou nan, kòmsi sou rezo sosyo, nou wè gen 4 jenn gason ki arive e tire, ke yo pa idantifye yo. Men nou pa konn kiyès ki fè zak sa a? Nou pa konn kiyès ki fè zak la. Yo te lekòl, sa yo t ap fè kòm aktivite? Tou lè 4 fin lekòl. Tou lè 4 gentan fin, yo fini etid klasik yo. Yo se jèn gason nan zòn nan. E gen Jean Roudy k ap travay sou Dèlma a. Epi lòt ti mesye yo gen ki lekòl toujou k ap aprann. Ok, donk mesaj ou vle fè pase la, donk se. Yè, pandan ke menm yè a tou nou te ale anba lavil la pou nou te al, paske nou te wè nan mesaj la kote moun yo di y ap mande pou leta vin leve kadav sa yo paske yo pa ka vann. Epi mwen menm pèsonèlman m te pran moto ansanm avèk yon lòt zanmi m, avèk yon polisye, nou te desann anba, nou t al gade, nou jwenn san yo atè a, yo te gentan leve yo, epi yo di nou nou ka ale nan mòg ki rele Zenith lan pou nou wè si nou wè yo. Lè n ale nan Zenith, yo di nou konsa yo pa resevwa mò sa yo la e nou ka ale nan Sent Klè ki tou pre plas Sentàn, epi lè nou ale vrèman vre nou pale, epi yo di nou wi se mò sa e moun sa yo la vrèman vre ke y arive jwenn yo, y arive jwenn youn ladan yo ki gen yon fo zam sou li. Kounye a mesye a lè. Kiyès yo jwenn fo zam nan? Youn nan 4 ti mesye yo. Èske se vre? Bon, m pa ka di si se vre, m pa ka di si se pa vre, paske m pa t la, men yon sèl bagay. Kiyès ki di w sa? Se nan mòg lan? Nan mòg la, yeah. Yo moutre nou, yo moutre nou yon ti bagay an bwa ki tepe ansanm avèk yon tep nwa. Yo di se yon fo zam yo jwenn sou 4 jenn gason sa yo. Nou menm, sa nou di nan Kafou Fèy, kòm tout paran yo la, mwen m se zanmi nèg yo. Mòg lan te leve yo san konsta jij depè? Jij depè k leve yo. Se sa m ap di tou, m di si jij depè vin leve. Pwobableman l ap nan konsta. Li p ap janm nan, zam nan p ap janm nan mòg la. Wi, se sa m ap di. Bon, bon. Kòman fè? Petèt kiryozite jij depè an pa t pòte sou sa pou l te wè l, se pandan y ap dezabiye yo. Non, yo ta sipoze. Nòmalman, si y ap fè konsta, se konsta li ye, y ap jwenn tout bagay sou yo. Pyès yo, telefòn yo, y ap pran tout bagay. Sa pa ka nan mòg la, vrèman, sa w di an. Èske nou gen konsta? Nou pa gen Nou pa gen konsta. Se yè m ale, yè m ale mwen menm avèk zanmi m nan, avèk polisye a, jan m di w la, polisye a, epi nou ale nan mòg la, yo ba nou enfo sa. So, lè m di èske m ka wè mò a, paske mwen m poko janm kwè. Mesye yo mouri? 6 mesye yo mouri. M di fò m ta wè, fò nou ta moutre m li, yo di non, bagay la gentan rive nan leta, e direktè lapolis la gentan konn bagay la, yo pap ka moutre nou mò, yo pap ka moutre nou mò yo. Misye arive ba nou 4 mòg lan, direktè a rive ba nou 4 mòg la, li di nou, nou ka ale nan Karayib pou n fè mesaj la pase, epi nou menm demen si la 10 è nou ka vini avèk paran yo pou n ka wè kò yo. Ou di mesye yo abite nan menm kay, se. Yo pa abite nan menm kay, nan menm zòn. Nan menm zòn. Men yo toujou on sèl kote. Depi w pase nan Kafou Sentis, w ap wè yo chita on sèl kote, yo pa konn abitye soti. 4 jèn gason. 4 inosan. Ki nan trantèn. Sa k gen plis laj la, m kwè l ka gen 26 an, se jan ou di a. Alò ke se 21 an, 19 an. Moun ki te nan match lan pa di nou kilè yo pa wè yo, èske yo te wè yo nan match lan? Nou pa gen Nou pa mande enfòmasyon an, paske bagay la fin, baskèt lan fini blòk 11 è edmi, minwi. Wi, nou devaste, evenman an devaste nou. Wi, nou pap jwenn, nou pap jwenn yon moun ki ba nou enfo. Donk mesye sa yo pat janm fè prizon, yo pat janm gen pwoblèm a lapolis? Men pa moun nan zòn nan, yo pa konn gen pwoblèm, pou yo ta gen, si yo gen pwoblèm, yo gen pwoblèm ansanm avèk antre nou menm, ti zanmi, paske nou e zanmi nou ye, gen dwa gen yon bagay ki pase antre nou menm, men sa pap rive kòmsi pou nou menm arive nan goumen. Poukisa paran yo pa akonpaye w? Tout paran yo deyò a, men yo mande se yon grenn moun yo pran pou nan emisyon. Tout paran yo deyò a nèt. Ok. Tout paran yo deyò a. Dakò. Ok. Fè swivi an pou nou, Nwezil. On paran nan chak. Enben ok. Ben nou resevwa madam, se manman jèn gason yo? Jèn gason yo. Ou se manman youn ladan yo? Mwen se matant li. Ou se matant li? Matant kiyès ou ye? Matant Woody. Woody. Pale nan mikwo. Sa ki pase? Ou di Jean Remy an pa gon ti non jwèt? Li rele Jean Woody, men li ti non li rele Woody. Ou panse? Fon ti avanse manmi. Ok, ann ale non. Ko sa yo, sa yo Sa w tande, sa w genyen kòm enfòmasyon ou menm? Se dimanch lan li ansanm avè m. Men dimanch li ansanm avè m. Dimanch swa li ansanm avè m. Men m vin, m te deyò, pandan m deyò, epi m vin rantre. Men lè m rantre, m vin wè l pa rantre. Mwen menm m vin rantre, m al kouche. Men, li gen yon abitid depi li sòti, li gen dwa al nan ti pwogram, vini l vini, li tou chaje rad sou li, epi li tou al travay. Men lè konsa m toujou gen abitid la, m konnen mwen pa. Ki kote l ap travay? Li ap travay ayewopò, Kayapèd. Ok. Kounye a la menm, m konnen l al travay, men chak 5 è li vini. Men lè m wè, m rete, men paske m konnen li gen abitid la, m konnen 5 è l ap vini. Epi se pandan yè, m rete vè zòn 3 zè edmi, epi m tande yo di m konsa ke, menm tande frè m nan di m, menm tan pa an palan de papa l, ki di menm tande yo di ke Jean Roudy avèk Fedner, avèk Gerson, epi kòman lòt la rele ankò a, e. Se te 4 zanmi? Yo 4. 4 zanmi? Yo 4. Yo toujou ansanm? Wi. Kounye a la, men, yo di m ke yo pa rantre. Men lè yo di m yo pa rantre, m di men kòman sa? Kòman yo fè pa rantre? Se lè sa yo di m yo t al gade yon manch ki t ap fèt nan riyèl Chavann. E pa riyèl Chavann non. Nan ri Nikola. Kounye a yo di m ke yo jwenn mesye yo kote y al tiye yo bò Henri Deschamps. Nan ri Godefroy. Men mwen m pa t janm konnen anyen toujou, m pa kwè toujou, m pa janm kwè toujou. Se lè yo vin ap montre mwen sou telefòn, y ap di m, epi lè m gade vrèman, m wè jèn gason pa m nan kouche, epi yo mete tout 4 nèg yo kouche len sou lòt, epi yo tiye tout. Yo tiye tout, kounye a yo di m ke yo mete fo zam pou yo di ke se vòlè yo ye. Mwen menm pa m nan pa vòlè paske li fè tout primè, lise Jan Jak, li fini, e li apèn fini, li pa menm tann inivèsite, li di m p ap tann inivèsite non paske peyi a twò di, li tou al travay, l al ayewopò, li tou jwenn travay nan faktori. Donk, neve ou temwaye kòrèkteman, se ou pran angajman, se pa moun ki nan vye kòkòday, donk ki ap travay, ki fini lekòl li kòrèkteman. E ou menm pèsonaj, ou menm kiyès ou reprezante? Avanse plis mikwo a. Mwen se Fedner Destiné. Ou se papa? Mwen se papa, men manman. Ou se papa kiyès? Fedner Destiné. Ou se papa Fedner Destiné? Wi. Ki jan nouvèl la rive sou ou la? Bon. E ki temwayaj ou ka fè de Fedner? Paske manmi an esplike, e li gen temwayaj, pitit neve pa l lan al lekòl, li fini etid li, l ap travay kòrèkteman, tout moun konnen. Kiyès, pale nou de pitit pa w la. Bon, pitit pa m nan mwen menm, depi an 95 mwen gen timoun yo ap viv. Ki aktivite li? Se aktivite l, li fini lekòl. Pale nan mikwo a. Li fini lekòl, lè l fini lekòl, kounye a li poko antre nan inivèsite? Non, li poko antre. Ki laj misye te gen? Misye gen 25 an. Ok. E ki ti degaje l fè? Li pa fè ankenn degaje pou antre kòb? Ti degajman li, bon. 24 an. 24 an. Li gen ti degaje? Non, li pa tèlman gen ti degaje, men gen kote l ap bay, fè ti woulman li, bay sa pou l te gen. Ki jan de woulman pèsonaj? Bon, li ale gen pafwa l konn pran foto, devlope nan telefòn li, ap fè ti mouvman avèk mwen. Ti mouvman sou entènèt? Wi. Kounye a, dimanch swa, mwen lakay la ansanm avè l, epi m vin deplase, m kite l lakay la avèk pi gran. Vè kilè konsa? Li te nan anviwon de setè. Misye pa konn dòmi deyò? Non. Li pa konn nan aktivite dòmi deyò? Non. Ok. Ou konprann? Epi kounye a la, pandan ke.